pye nan mize Gwayaba. Nou pral ansanm, nou pral dekouvri ansanm de zèv ki genyen anndan mize sa e n ap gen chans tou pou nou fè yon ti pale avèk yon pèsonaj responsab de mize sa, byen ke li prèske pa an fonksyon, men a lèd de sa ki gen anndan yo n ap ka reviv ankò sa nou gen an tèm de eritaj. Byen ke anndan li menm li prèske pa fonksyonèl, prèske pa gen vizitè, men eritaj yo la, zèv yo toujou la. Alò, jan m te di l la, n ap gen chans pou n pale avèk yon pèsonaj responsab de mize Gwayaba nan Lenbe. Alò, bonjour Monsieur Jeanty. Bonjour mademoiselle. E se yon plezi pou nou la pou n fè ti pale avèk ou, byen ke ou di nou p ap ka tèlman rete anpil. Alò, se ou menm ki responsab mize sa a? Wi, se mwen ki an responsablite de mize a. Ok. E depi konbyen tan ou responsab mize a? Mize, depi aprè l fin konstwi, yo ekspoze tout pyès yo wè ki la. Mwen t ap travay lopital Lemon Samariten, mwen t ap travay ladan l. Ok. Te gen lòt moun ki te pase aprè, tèlman fonksyonman an pa te nòmal, yo te oblije fè m vin isit, m ap travay lopital, m ap travay la. Ok, ok. E èske ou ka pale nou enpe de mize a menm? Kòman l ye, kòman sa te ye, e sa k pase? Bon, mize a lontan, li te gen anpil objè ki te ekspoze anndan l. Men a lèd de klima de tan, ensekirite pèmèt ke gen yon dekadans ki vin fèt nan mize, li pa menm jan. E mize menm li kòmanse abime, li gen anpil bagay ki deja pa nòmal ladan l, li mande reyabilitasyon jeneral, men sa mande kòb, pa gen yon depo sifizan pou sa kapab fèt jodi a. Ok. E depi ki ane mize sa li menm li enplante nan Lenbe? Li te enplante an 1976, li te fin acheve an 1978. Se te Doktè William Hodges, se li ki te fondatè l avèk madanm li, Paul Hodges. Ok. Ok. Sa de depi lè. 1982 jiska nos jours. Depi 1982 jiska nos jours, dakò. E tout pyès sa yo a, yo ekspoze, se èske se pyès ke, ki te, ki fè pati de istwa nou menm oubyen se pyès yo fabrike a lèd de imaj nou te gen nan pyès ki te fè pati de istwa nou? Pyès antik yo ye. Pyès antik. Objè antik. Ok, sa di yo fè pati de istwa nou, se yon koleksyon, se yon koleksyon li ye. Ok, ok, ok. E nou twouve sa dan lè plizyè zandwa. Ok. Men èske ou ka pale nou enpe de kèk objè ki koleksyone pyès yo anndan an? Èske ou ka pale nou de kèk objè ki anndan an? Bon, lè ou gade la, ou wè pòtrè endyen, Ok. ou wè twa ras nòm nan, ou wè le nèg, ou wè blan. Ok. Sa k fè ke ou wè pòtrè endyen, se paske lè Kristòf Kolon te vini, se premye kreyati li te dekouvri. Ok. Dezyèm nan, se le nèg ki te vini apre. Twazyèm, se blan ki te vini. Ok, ok. Ok. Alò, èske ou ka pale nou enpe de imaj sa, byen ke m wè se yon estati, èske ou ka pale nou enpe de... Sa se yon imaj yo rele sa gagouy. Gagouy. Yo te twouve sa Isabela. Ok. Se paske move zè te konn ap vin poze sou tèt chapant tribinal, sou tèt chapant chapèl. Lè ou wè sa, yo fè sa kòm yon bagay tankou moun ki konn fè jwif mete nan jaden pou bèt pa manje jaden yo. Ok. Yo fè l, yo ekspoze l yon kote. Lè move zè vini, li wè l, li pè vin poze sou chapant kay la, li konnen se yon dyab li ye. Ok. Se de menm jan nou konn di lakay nou, dyab pa manje dyab, men dyab fè dyab pè. Ok, ok. E ansanm de pyès sa yo, ki sa yo reprezante? Pyès sa yo wè la a, pou konnen nou pale lakay nou, sa k rele pilon. Pilon. Nou konnen nou pale sa k rele graj tou. Ok. Pou graje manyòk, pou graje plizyè bagay. La, nou gen platin tou ki te konn fè ti kasav. Kasav. Sa, se pilon, sa nou rele pilon an ki rele mòtye. Ok. Se avè l Endyen yo te konn sèvi, yo pile farin, men men kote yo graje farin nan, manyòk la, yo pran farin nan, yo pile l la. Ok. Sa se platin ki te konn fè ti kasav. Ok, pa gen pwoblèm. E la, mwen wè gen yon koleksyon wòch ki make tout yon ansanm de andwa ann Ayiti. Ki sa wòch sa yo reprezante? Andwa kote yo sòti. Ok. Sètadi chak wòch sa yo a sòti. Sòti dan lè plizyè zandwa. Ok, m wè gen wòch ki sòti Pilat, Ansafolè, Ravin dè Wòch, Marmelade, Sainte-Suzanne, Soufrière, Grande Savanne. Sa vle di tout wòch sa yo se yon koleksyon ki soti egzakteman nan zòn sa yo a. Zòn sa yo. Ok, ok. Chak zòn kote yo soti yo make yo. Ok. La nou genyen pyè silèks. Endyen yo te sèvi avèk yo lè yo bezwen sanble dife. Se yo yo te pran, yo te frape yo ansanm, yo te pare yon bwa yo rele bwa tòn etensèl la, vòltije ladan l, yo menm yo sanble dife. Yo pa te gen alimèt pou yo te sèvi. Yo te fè hach a double tranchant, yo te fè mato pilon. Nou wè gen yon pwent ki pwenti, gen yon pwent ki blan, ki won. Pwent ki won an, se mato, pwent ki pwenti a, se pilon. Paske sa nou rele mòtye a, pilon an se mòtye l rele, li pa rele pilon. Ok, li rele mòtye, li pa rele pilon. Non. Ok. E ansanm de pyès sa yo a? Sa, se yon chèz Kasik Anri te konn chita sou sa. Chèz sa a. Anhan. Sa, se avèk tè ajilez yo fè yo, yo te konn fè manje nan yo. Ok. Sa se yon fosil de lanfan. Nou te jwenn sa nan Puerto Real. Nou voye yo fè yon analiz an Florid, yo di yo fè analiz la men yo poko jwenn kiyès li ye. Yo di li pwobab pou l kapab yon ti espanyòl paske Endyen yo pa te vle wè espanyòl. Ok, ok, ok. E ansanm de pyès sa yo a yo menm? Ansanm de pyès sa yo, nou konnen Endyen yo te sèvi avèk de potri de tout fòm e de tout dimansyon pou yo sèvi, yo te adore yo kòm dye. Ok. Paske dye pa yo te rele Semès. Nou konnen te gen yon chèf prèt ki te rele Bityòs. Se li ki te konn selebre lè divinite de lè zemès. Ok. Chak bagay y ap fè yo adrese yo a zemès, lè yo reyisi yo di se zemès ki lakòz yo tèl bagay. Ok. Sa se kay endyen yo nou wè la, yo te rele yo ajoupa, yo te fè avèk yon sèl kòd. Nou wè ti kay la. Wi, wi, wi. Non, se isit nou wè ti kay la. Isit ti kay la? Wi, se isit. Ok. Sa rele ajoupa. Isi, ah, ok. Yo te fè yo avèk yon sèl pòt, yo te mete kas sou yo. Lè y ap fè lagè, yo te sèvi avèk flèch. La, nou wè yo pale nou dantèman, se lè ke yo gen yon moun ki fin mouri, yo antere l, yo mete tèt li gade anlè, yo mete yon kouch dlo bò kote pye l, yo di tèt li yo mete anlè, se remèsye y ap remèsye lesyèl. Kouch dlo a se yon nouriti pou yo fè vwayaj yo, depi yo mouri se vwayaj y ap vwayaje. Ok, ok, ok. E koleksyon sa a li menm, kisa li reprezante? Sa a, isit w ap wè l'arrivée de Christophe Colomb à la Navidad. Se Fort de la Nativité qui se trouve à Caracol. Ok. Se trouve à Caracol. E koleksyon sa a li menm, kisa li reprezante? Koleksyon sa a, se pèz yo te konn peze metal. E sa, se la menm? Ahan. Ok. Tout ti bagay sou nou wè a, se pèz yo te konn peze metal yo ye. Ok. E po sa, kisa li reprezante? Sa, ou wè l make sa. Sa l make se yon chedèv, chedèv. Ok, ok, ok. Endyen. Ok. Sa se avè l Endyen yo te konn sèvi. Ok. Sa se yon kiyè ajan. Ou wè dat yo te jwenn li? Ou wè sa make la? Wi. Depi 1964. 64. Depi 1964. Habitation David, Ravine des Roches. Lenbe. Lenbe. Ok. Sa se yon so an nò ki te fèt pa yon komisè ki te rele Julien Raymond o Kap Ayisyen. Ok. Sa vle di, li te vin move, men yo fè rechèch yo jwenn li, yo vin avè l la. Ok. Ok. E kòman m ka rele sa? Sa se yon. Sa se yon cha. Yon? Ou kapab di kanari. Yon kanari. Kòm abitid, men se cha li ye. Ok. Se resipyan ki te konn resevwa trezò blan yo. Lè yo konnen yo pwal kite peyi a, yo pran de esklav yo, yo fè ale 2 kilomèt de distans kay yo, fouye twou mete l, lè l fini yo mete esklav sa nan twa se d'une fason ke pou l pa retounen vin pran l oubyen pou l pa montre moun kote l ye, yo te konnen fransè yo te konnen yo t ap retounen, yo t ap jwenn kote yo ye. Ok, sètadi se resipyan sa yo te konn itilize pou mete tout trezò te gen epi antere yo. Ok. E kisa wòch sa li menm li reprezante? Sa se yon gagouy li reprezante tou. Yon kisa? Li pa menm gagouy avè lòt la, men se yon gagouy. Ok. Yo te fè l yon fason, lè ou bezwen pran dlo pou t gen yon fòt presyon pou l kapab koule fò, Ok. yo fè l pase la. Ok. Yon fòt presyon yo fè l. Ok. E m kapab di èske sa se yon twal? Kisa li reprezante? Sa se yon rido. Yon rido. Ki fèt avèk pit e koton. Pit e koton. Ok. Enteresan. Sa se pòtrè Henri Christophe. Wi, wi. Nou konn nasyonalite l te ye? Ou ka pale nou un peu plus? Se an Aladena ki te ye. Ok. Dakò. E ou te pale nou de gran bar sa yo a. Gran. Sa se poto yo te konn sèvi. Poto yo te konn sèvi. E kouch, sa se on kouch. Ok. Sa yo soti twouve sa Puerto Real. Lè yo pale nou de Puerto Real, se paske lè Espanyòl yo vini, yo te jwenn Endyen yo nan yon zòn ki te rele la Plaine de la Vegaria. Se te ansyen non de Plaine du Nord. Lè yo wè sa, yo te livre batay kont lè Endyen, yo te detwi Endyen yo, epi yo te pran vil sa nan Nan epòk la. Nan epòk sa. Ok. Apre sa, te gen Rodrigo de Mejia an 1503 ki te vini, li t ap chèche yon kote sou Bertrand, Bertrand Dangereux. Li t ap chèche yon kote pou l te enplante vil sa, pou l te retwouve l. Lè l rive Limonad, li wè ke Limonad te rele De Real. Yo fè yon non sòti ladan l, yo rele l Puerto Real, yo konstwi vil la, yo ba l pòte non. Puerto Real ki sòti nan De Real. Ok. E sa yo a, mwen sa te yon ansanm de kle, sa, ki sa kle sa? Yo te konn sèvi lontan. Ok. Ok. Sa se yon ach? Yon ach. Yo te konn sèvi lontan. Ok. Antouka, nou remèsye ou anpil pou ti pakou sa anndan mize Gwaraba e ke ou pran le swen pou eksplike nou ansanm de pyès ki genyen anndan mize Gwaraba. Antouka, se yon plezi, Catherine Flon te kontan ou te patisipe avèk nou nan pakou a anndan mize Gwaraba e nou gen chans nou dekouvri e n ap gen chans pou nou dekouvri pi bèl lòt bagay toujou e ansanm de moun ap gen konesans de kisa ki genyen anndan mize Gwaraba paske se yon mize ki prèske pa an fonksyon, moun pa prèske vizite l, men anndan gen yon pakèt bagay ki reprezante istwa nou, anndan gen yon pakèt pyès ki reprezante kilti nou ann Ayiti. Alò, nou kapab pran konesans de ansanm de pyès sa yo anndan mize Gwaraba nan Lenbe. Alò, nou remèsye mesye Jeanty ki te fè pakou avèk nou, ki te pale nou enpe de ansanm de pyès ki anndan mize a. Antouka, nou remèsye ou anpil, mesye Jeanty. Dakò. Merci beaucoup.